Hey, e ou menm ki pye tou an? Ou gon pwoblèm? An, se ou menm ki pran mari m lan. Hey, e ou menm ki pye tou an? Ou gon pwoblèm? An, se ou menm ki pran mari m lan. Ale. Kiyès nan mari w yo? Ou konnen byen, rizyèz. M pa konnen non cheri m nan, paske m pa byen konnen, m pa konnen kiyès ki mari w yo. Ebyen, talè w pral konnen kiyès. Talè m pral konnen, ebyen m ta renmen konnen cheri. Ebyen cheri, w ap konnen. W ap konnen kiyès. M ta renmen wè kiyès nan mari w yo. M pa konnen, ou konnen byen, se pa mwen ki pral di w kiyès ki mari w. E pa mwen ki pral di w. Non, mwen m pa konnen paske ou di m mwen pran mari w, m pa konnen ki mari m gen nan men m. Dayè mwen mari m ap dòmi chak swa dèyè do m, mi amor. Li te ansanm avè w. Bon, nou menm fanm, kòman fè nou odasyez? Ou pi odasyez paske ou pa idantifye kiyès ki mari w. Sa k dèyè do w lan k pa pou ou. E vre, men si w konnen l te pou ou, l pa t ap janm dòmi dèyè do m chak swa paske w konnen l pa pou ou. Tou dayè madanm ou ap rablabla la. Ou k ap rablabla, mi amor. Ok? Ou wè sa k pou ou an? Ou wè si w pa kite l an repo? Sa k ap pase? Si w pa kite l an repo. Sa k ap pase? Si w pa kite l an repo. Si w pa kite l an repo. Sa apa l ban m kou? Stop! Hey, Pop La Touche, mwen renmen videyo ou yo anpil. Ah, e vre? Ki videyo ou plis renmen? Chofè kamyonèt la. Ah, ah, Kasha, ou ka di li an ris pou nou? Безумный шофёр. Ah! Ou fou. Mwen fou? Non. Mwen vle tout Ayisyen abòne ak Pop La Touche. Yeah! Ah!